M ap fè yon analiz de gang san fwa, san lwa, sanginè, teworis sa yo ki touye 3 misyonè yo ki al ede peyi Dayiti. Pito san fwa, pito se te Trump ki te prezidan. Paske m garanti nou, si se te Trump ki te prezidan, Trump t ap gentan bay mesye sa yo monnen pyès yo, paske mesye sa yo fè twòp lapli lebotan nan figi moun. Paske ou mèt tande, ou mèt tande, Trump se yon nèg ki plis awogan pase Joe Biden. Pase Joe Biden twò trankil. Paske, si Joe Biden pa t trankil jan li trankil la, m rete kwè li t ap gentan di yon mo nan dosye Ayiti a deja, paske menm lè Ayiti, yo di se yon peyi endepandan, mwen depi m fèt yo di peyi sa a pran endepandans li, men se pa vre paske tout sa k pou fèt, se fò l gon entènasyonal ki pou deside pou nou. Men, m garanti nou, petèt, si se Trump ki te la, Trump t ap gentan pran yon rezolisyon pwopòsyonèl avèk mesye yo. E kounye a la, mesye yo, nou mèt ranje kò nou. De tout fason, la yo pa ka pa rive sou nou, alaverite. Paske nou fè twòp. Nou fè twòp. Si w ap gade, e menm jan w tande yè swa m t ap pale, m t ap di gang Latibonit yo, fò ta di yon ti kras pi eklere ni nan pale yo, pase vye gang sal Pòtoprens yo. Non sèlman nèg Pòtoprens yo, yo toujou sal. Ou toujou wè yo avèk vye ti zèl sandal nan pye yo, ou toujou wè yo sal. Epi tout reyaksyon yo, yo fè reyaksyon, fò ta di se bèt. Yo pa ni jije, ni reflechi, yo pa gen tan pou yo reflechi pyès anyen. Ou t ap tande gang Savyen an ki t ap pale, l di w yon moniman istorik, li pa t ap janm pran materyèl pou y al ladan l pou yo te kraze l met atè, kèlkeswa sikonstans. E yo gentan konnen, imedyatman fòs la vini, y ap detwi yo kanmenm, y ap tiye yo kanmenm. Men, byenke yo konnen y ap mouri kanmenm, menm lè fòs la ta pral ladan l, nèg yo, se ladan l yo ta prale pou yo fè baz yo, men sa pa yon pwoblèm pou yo paske yo wè moniman istorik sa, yo pa ka pran traktè pou y al mete pou yo kraze l met atè. Men m garanti nou, teworis Pòtoprens sa yo, sa m ap gade vye vòlè san fwa san lwa sa yo, si yo te ka pran Palè Nasyonal, lè konsa yo te gentan pase traktè nan Palè Nasyonal, yo te kraze l met atè deja. Malerezman, Palè Nasyonal se pa yon pitimi san gadò li ye. Yo rive la, sa vre, yo frape vrèman vre, men ti mesye lame yo reponn yo epi sa k mouri yo mouri, yo pa gen chans pou yo pran palè a. Men, mesye sa yo, gen yon seri de bagay fò ta di yo pa gen tèt, yo pa, fò ta di nèg Pòtoprens yo menm reflechi yo pa ka reflechi menm paske yon òfelina, yon pakèt misyonè ki vin ede yon seri de timoun, bon kisa k genyen mesye? Paske mwen menm m ap gade gang nan lòt peyi yo, gang nan lòt peyi yo reflechi, yo pa kraze peyi yo. Yo konsidere yo, yo se gang se vrèman vre. Yo bezwen lajan, men yo trete tout lòt mwayen, dòg, tout vye bagay yo konnen an, tout lòt vye bagay pou yo fè lajan yo, san detwi lavi moun san sou san. Moun mouri, wi. Sa pa vle di gang yo pa tiye moun nan lòt peyi, men se si w ap fè rèd avè yo lè yo mande w yon bagay, lè yo bezwen yon bagay. Yo fin pran ti sa yo bezwen an, y al fè wout yo. Men, vòlè san fwa, san lwa Ayiti sa yo, yo menm, yo pa gen pou yo wè, se y ap kraze, y ap brize, yo p ap konstwi, pa gen anyen y ap fè nan peyi. Enben, jodi a, ou mèt wè nou fè tout sa nou fè, tout sa nou fè, paske depi lè m te timoun piti, m te konn, lè m te pi piti, m te konn tande y ap pale yon seri de gwo gang. Enben, lè m vin grandi, bagay sa yo, m pa tande non yo pale ankò. Yo mouri. Sa vle di nou menm, menm lè nou t ap fè lapli lebotan, nou konnen gon jou n ap mouri kanmenm. E nou pa ret anpil tan, mesye, pou nou mouri. Ti tan nou an, jou nou kontwole la. Paske jou wè fòs la pile pye l Ayiti, menm lè fòs la ta vle fè ba nou amnisti, men se lapolis k ap devan. Polisye yo p ap fè pa nou. Kanta pou pa tiye nou an, sa se blag. Konsa tou, n ap fè tout sa n ap fè, gon jou fò n al rann kont kanmenm, paske depi w te manje lajan chango, fò w peye chango. Nou pa ka ret la pou nou la. N ap fè mal, n ap fè mal. N ap vyole, n ap tiye, n ap vòlè, epi pou nou la, lavi diran. Paske w gentan konnen, si pou nou te viv, fò nou te pran bon chemen dwat la, chemen sitwayènte a. Piske nou pa pran chemen sitwayènte a, men se chemen gang nan nou wè ki pi bon chemen. Enben. Nou rele tèt nou viv ansanm. Prepare nou, nou mèt ranje nou la pou n al mouri ansanm tou. Mesye, nou bay kè tounen nan peyi a. Tout moun nèt vin depeste peyi a. Nou fè peyi a tounen yon tenten. M pa konn kòman, m pa konn kòman yon seri de nèg fè sanwont nan sitiyasyon sa. Mwen m pa ka konprann vre kòman gang sa yo fè sanwont konsa, kòman yo fè soumoun konsa tou. Kòm m toujou di nou sa, se pa mwen k ap detwi lavi nou, m gentan konnen mwen menm nou p ap vle wè m lè m ap pale de nou, men se pa mwen k ap detwi lavi nou, se lapolis, se sa nou fè nou pral peye, sa m swete nou bòn vwayaj. N ap rankontre demen si Dye vle a menm lè sa.